M vin la, m pa satisfè pwogram sa a. Paske m depanse yon pil lajan m la. M pa ka janm wè Baky avèk Zo Dwèt File. Mwen vle wè avèk atis la sou stidyòm nan. Please. Si se pa sa, jwèt ap gate nan men nèg yo la. M ap depanse twòp lajan m la sou floor a, m pa ka wè yon atis, de twa moun k ap danse, m pa vle wè bagay sa yo. Mwen vle wè atis moute pou ap pèfòme, pou bon m plezi, pou m ap depanse lajan. Men konbyen, ou ka di moun yo kilè li la kounye a? Li minwi 35, pa gen atis ki moute. Li lè li tan pou Ayisyen trete Ayisyen byen. On pwogram ki fè lajan, yo sipoze bay atis yo pou pèfòme, pou yo motive piblik la pou yo achte plis byè pou batendè yo fè lajan. Paske mwen m sou nenpòt 500 dola la, m pa ka wè on atis, m dekouraje. Sa fè m mal. Epi m depanse on pil lajan pou m vin la. Se kote w soti menm? Li lè li tan. Mwen m se Randolph m abite. M renmen Boston. Men m ta renmen yo trete m pi byen. Li lè li tan pou nou pran konsyans. Ebyen ok mèsi frè m. M ta renmen w fè mesaj la pase. Ok zanmi m. M ap salye Deblozay FM, s on bon kominote ki vin Boston pou ede kominote ayisyen an, epi shout out tout ayisyen ki renmen vin nan pwogram ayisyen. Deblozay FM se li menm k ap motive nou pou vin nan pwogram ayisyen an, epi anpil respè, m ta renmen nou al follow Deblozay FM pou mwen silteplè. Non pa m se Black, bèl atlèt Boston, moun ki reprezante Boston nan fresh, pa gen nèg ki ka bloke nou. M ap tande yo di m konsa ke e Dye Choudly apre Cisco Debat, ebyen gon bawon isi a ok, anfòm. Money talk, frè, money talk. Sa son frè m ki la. Wè tèlman l fyè, gade, gade. Frè m depanse lajan, bay kaka sa. Ebyen, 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 mete men an isi pou nou bòs. Li ka fèt, li ka fèt, that's it, respekte. Hey, money man, money man. Yo, men, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen menm. Di money man, bon mwen, men money man ki bay 100 dola la m al bwè byè. That's it. Nou nan Deblozay FM kote nou jwenn avèk yon gwo tonton, yon gwo tonton jeran gason ki pral pale pou l di kijan vayb la te ye anndan lè Baky t ap jwe a ebyen avèk dezyèm atis la t ap jwe a, kijan bagay yo te ye? Bon, e te good vibe, Baky deliver epi nou genyen Dwèt File ki fè yon bagay ekstraòdinè. Sa montre nou ke konpa gen avni ladan l. Paske pifò timoun ki anndan an se te jèn yo ye, pa granmoun menm jan ansanm avè m. Se yon ekip jèn ki t ap fè, ki t ap swiv yon bagay ke nou menm jenerasyon pa m nan nou panse ki pa t egziste. So se te yon bon bagay ki fèt aswè a la. M panse ke line up enpòtan nan sosyete nou an. Sitou moun ki toujou panse ke konpa pa ka rive lwen. Kiyès moun ki t ap jwe la a? Se te Baky, se te Dwèt File. Jenerasyon sa k ap viv la a, yo pa konn moun sa yo. Men pandansetan, yo amize yo e yo enjoy the moment. So, pwomotè yo, moun k ap fè fèt yo, line up yo, yo enpòtan nan moman an. Nou sipoze kontinye sa k ap fèt la la a. Se yon gwo travay ki fèt aswè a la a e m swete pwomotè yo pran leson. Nou konnen se yon sèl bagay li ye, se Deblozay FM, pa gen lòt li ye tonton. Deblozay FM se yon sèl moun, se sèl yo menm ki t anndan, pa gen lòt moun ankò non. Deblozay FM li ye tonton. You can't go back in. Huh? Yeah, we were looking for somebody backstage, Where is she? I'm just saying. Bon, nou jwenn yonn nan fanatik yo te antre anndan ki t ap bay pèfòmans lan. Li pral ba nou tout sa k te gen anndan, kijan l te enjoy li, e li pral bay tout koze. Ale. Well, m pap pale kòm fanatik, mwen se yon DJ, m te fè pati de pwodiksyon an. M ap di aswè a, se te youn nan pi bèl fèt ki fèt nan Rhode Island depi m ap vin DJ bò isi a, sitou isi a nan Club Fête Music Hall. Dènye fèt ki te fèt la, se te yon klas, m kwè 2017, Bleu et Rouge, Salòp, Bleu et Rouge, te gen 400, 500 moun. Aswè a sold out. Prè de 1000 moun, Boston desann, fèt la te eksepsyonèl. Big shout out to Baky, big shout out to Dre Dwèt File, DJ Super Duke, m kraze sa, big shout out Stacks, DJ Bullet, DJ Louis Sparks, se te yon bèl fèt. Bèl fèt, anpil bèl medam, n ap kenbe kilti la konsa. Kilti la ap rete konsa pou Ayisyen, pou toujou enjoy themselves. So se sa l ye, toujou follow DJ Super Duke at djsuperduke.com. Bless. Yo, Deblozay FM, bon bagay. Depi m bezwen bon nouvèl nan entertainment lan, tout aktivite k ap fèt, se Deblozay FM. Deblozay FM, bon bagay! DJ Super Duke, m ap mache avèk Deblozay FM. Deblozay FM, bon bagay. Tout bezwen, tout evènman, tout bon bagay k ap pase, se Deblozay FM. Log in. Ap gade la nou nan Deblozay FM, kote nou jwenn avèk yon fanatik ki pral pale nan radyo Deblozay FM. Non. Ok, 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 sa nou pral mande fanatik la, nou pral mande l, kesyon an se, èske w te enjoy ou byen anndan, lè w te anndan? Non monchè, m ap di feeling nan te vrèman move bagay sa yo. Fè atansyon aba gon machin dèyè w la, gon machin dèyè w la, e jounalis la. M ap di ke Baky debake la, Baky ba nou feeling Ayiti a. Nou konnen kòman peyi a ye bagay sa yo. Men pou nou wè yon atis ki soti Okay bagay sa yo, ba nou bèl odyans konsa, se yon bagay ki vrèman mete nou anpil anlè. Mwen menm m pa poze, mwen m pa di konsa ke Dwèt File fè yon bèl odyans, men mwen menm pou nèg pa m se Baky, nèg Okay, nèg natif natal, se li ki ba nou pi bèl odyans, so rap kreyòl la, nou monte pi wo. Se sa mwen m ap di, mwen menm se Kesly, swiv mwen sou Instagram, bagay sa yo. Ok, bye bye. Bay non sou Instagram nan. Oh, se Kesly 892. Swiv mwen sou Instagram. Ok, shout out to Deblozay FM. Nèg la fè bon travay la, mesye. Fò nou bay misye bon sipò. Se sa l ye. Bon, mezanmi, kaka voye la. Bon bagay yo. W ap bat mwen, w ap bat mwen. It's not the host, it's your host. I like that part. We're gonna cancel the other part he said. What's going on, beautiful people? This is host Vals, and I'm not only the host, I'm your host. We at Fete here in Rhode Island. We took over, man. I'm telling you, Juke Entertainment, amazing job. Marco, amazing job putting this together. Got Baky here, got Dre Dwèt File here. So amazing DJs, man. I'm telling you, we rocked the house tonight. I'm telling you, if Juke Entertainment is doing something, you better be there. July 15, Hosting Academy, I want to see you there. The gala's gonna be boom, shakalaka boom, bow. Understand? Deblozay M family, yeah. Deblozay M family, yeah. Deblozay M family, yeah. Deblozay, boom, shakalaka boom. We appreciate you. Got somebody that gonna say something about the vibe. Juke Entertainment is great at what he does. Yeah. We love the performance. Baky, Joey Dwèt File, oh my the best. Oh my gosh. The We can't wait for the next one. Wow. Stacks. Good job, Juke. Good job. Good job, Juke. Yeah. I mean, the whole event was DJ good. Stacks, Joey Dwèt File is my favorite. Baky too, but Joey Dwèt File first. All right. That's all. How was your experience? It was fun tonight. It was lit. It was my first time seeing Baky and what's the other guy's name? Joey Dwèt Joey Dwèt File. We had fun though. Okay, well, what about which one that you really like, the Baky or the Baky, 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 Baky. Both of them. Both of them was perfect. Both of them. Both of them were good. They was lit. There's another one. There's another one. Where's the party at? The after party. Do you guys have any after party? I'm not having an after party. I don't live near here. Sadly. Yeah, you can do it yourself. It was fun, but he didn't play for too long. He only played for like 45 minutes. I wish he played longer, but it was great. I had a great time. Dwèt File, he played, he was good. What about the other guy? Baky, oh, Baky was lit too, but He came late. I know, I know. So which means you only play, what, two or three songs? Yeah, I heard that. But Baky and Dwèt File were good. I look forward for them to play again. A bigger place, less crowded. Like, oh my God, I was literally pushing around. But beside the point, that's beside the point. But beside that, it was good. I had a great time, and I would like to come again. Thank you, I appreciate it. Thank you. Friend, did you have a good time at Dwèt File? I did, but it was too short and it was too small. Please, like, I was getting pushed around. Okay, so better place next time. Okay. Wow. Yeah, you can take. I think Dwèt File play well. The only thing is he only played for like what, 45 minutes. He only came for an hour. Like, he came at 1 o'clock and the thing over at 2. But besides that, but beside that, he did well. I would love to see him play again, and it was a great concert. With Oswald, baby. I'm excited for that one. You know, and Baky did good too. Like, even Baky came late, but he played well. They both came late, but the performance was great. Like, it was good. Professional next time, please. It was a great vibe, and I would like to come again. I just wish next time they came on time and people can enjoy the music and play more and longer. Yeah, that's what I meant. Yes. But yeah, thank you for having us. Thank you. I'll show you now. Yeah. You gotta take a picture of this. People need to understand. We come all the way down from New York, right? They have to respect this. Elle est capable. Elle est capable. I want y'all to understand this. Joey Dwèt File did a great job. Baky did a great job. Everything in here was good. All right? This is people from here, right? And listen here. I want y'all to understand. Remember the name. Brooklyn is the 13. Elle est capable. That's all. Shut down the party. The tour was great. ATL was a turn up. Actually, DC was crazy. New York sold out. Over here, sold out. They're gonna respect it. Brooklyn is 13 and Elle est capable. By the way, wè, nou wè tout bri sa fè la, e Deblozay k ap fè l. Deblozay FM, on sèl jan, pa gen lòt. Si w pa nan Deblozay, nou pa ka ede w. Deblozay FM, one time li ye, tonton. Rèd, rèd, respekte. That's it.